Pale byen, de kiyès w ap pale, kisa k pase, poukisa Djinou ba w kou? M pa konnen, madanm. Se konsa m ka eksplike w istwa. M pa vle Djinou ap pale ansanm avèk Fleko. E sa m di l. Epi li vini l ban m yon sèl kalòt. Ou panse sa nòmal, madanm? O, li trè nòmal. Se pou l te demonte tout dan w! Sa k pase? Se bagay mennaj ou vin regle lekòl la? Bagay ti zanmi fi a gason? M pa konprann. Li te sipoze chifonnen w. M pa t ap janm ale a Jòdani sèlman e m t ap mande paran yo otorizasyon. Oke? Se sa m te panse wi, madanm. Non, non, non. Sa w di an trè trè grav. An palan de sa, Jòdani pale m de yon zanmi. Swa ki ret bò lakay mwen oswa ki konn wè m. M pa vrèman konprann sa l t ap di an. Men mwen panse ke Jòdani genlè dòmi kay zanmi sa. Ou ka bay tout moun manti, men m pa kwè se Maëva ou ta bay manti. Madam, si w vle konnen kote m te dòmi, kounya la, fòk ou pale pi saj avè m, paske jan w parèt sou mwen an la, mwen pa renmen l. Deja ou parèt, w ap rale m, ou kenbe men m byen di kounya w vin mete m la. M pa renmen l. Dakò, Jordanie. Ki kote w te dòmi? Anfèt, m pa kwè yo t ap wè m non kote m te ye a paske se pandan mwen ale nan douch la epi bon, m te fè yon ti kanpe, m t ap pipi, apre sa, m fè yon ti chita. Epi ti epi dòmi tou pre m. Epi lè m leve, m wè pòt lekòl la gentan fèmen, m wè m pa wè.